Bonjou ou bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Nou se Lafwa Tech. Jodi a nou vini pou nou kapab pale w de Windows. Windows. Kisa ki Windows? Yo di Windows lan se yon lojisyèl d'exploitation, se li menm ki pèmèt machin nan li demare. Se Windows lan ki pèmèt machin nan li demare. Kidonk, si pa gen Windows sou yon machin, li p ap demare. Wè machin nan parèt tou blanch. Li p ap demare, li p ap fè anyen si pa gen Windows. E konsa tou, li gen dwa gen Windows lan sou li, epi Windows lan li menm li pa bon, li pa bon, oubyen Windows lan kraze, viris gen dwa fin avè l, epi ou gen dwa foure yon jump sou li tou, lè w foure jump lan sou machin nan, epi ou etenn machin nan, kou w ouvè machin nan avèk jump lan, li kraze Windows lan. Se konsa. Pa bliye gen plizyè Windows. Gen Windows 7, gen Windows 8, gen Windows 10, gen plizyè Windows. Men sou Windows m travay, m te konn travay sou 7 lan, apre sa m vin moute sou 8 lan, epi m travay sou 10. Pou m byen di nou, tout Windows sa yo m ap di w lan, tout sa m pral moutre w lan, ou ka fè l sou tout. Tout sa m pral moutre w, ou ka fè l sou tout. Ok mezanmi, si nou renmen sa k ap fèt lan, epi se ban m yon kòmantè, di wi nou dakò avèk enfòmatik lan. E si nou pa dakò tou, di nou pa dakò pou m kapab pa kontinye. E si nou dakò, di m wi mwen dakò, paske gen bagay. Mwen pral ba nou bagay. E bagay, m pral ba nou yon bagay trè fasil, trè senp, kòman w kapab demare òdinatè w, kòman w kapab seleksyone yon objè, kòman w kapab drage yon objè oubyen deplase yon objè, kòman w kapab aranje objè yo, kòman w kapab kache objè yo, kòman w kapab modifye yo. E anpil lòt bagay ankò nou pral ba ou sou chanèl la. Mande w pataje, epi abòne, epi fè zanmi w abòne, epi ba nou yon kòmantè pou nou kapab wè èske nou enterese avèk travay la. Nou se Lafwa Tech. Nou di mèsi avèk ou menm ki t ap tande, ou menm ki t ap gade videyo sa, nou di w yon gran mèsi. Ke Bondye kapab beni w.